N ap mande se pou nou tande levanjil sa a, paske Jezikri, se pou levanjil sa a gaye patou lemonn. Jezikri vini avèk yon bòn nouvèl. Te gentan gen yon nouvèl la ki se Ansyen Testaman, men Jezikri vini avèk yon bòn nouvèl ki se Nouvo Testaman. Jezikri chwazi lè 12 disip e i ansègne yo e i voye yo pou y ay preche levanjil patou. Jezikri pa t janm chita avèk lè 12 disip pou li te ansègne yo sou lalwa Moyiz. Men Jezikri te gen yon lòt preparasyon li te gen bezwen fè anndan levanjil la. Se sa ke li di nan Ebre. Kite m fè yon ti li pou nou nan Ebre 4 vèsè premye a 10. Jezikri di, vrè jou repo a, wè, jou saba tout bon an, se pa ni samdi ni dimanch. Vrè jou repo a. Se pa ni samdi ni dimanch. Sispann goumen pou jou repo. Paske repo siyifi sispann travay. Repo pa gen anyen pou wè avèk lesali. Sispann travay. Ki misyon Jezikri nan bòn nouvèl la? Jezikri t ap mache pa touzayè, t ap preche labòn nouvèl, t ap fè mirak. Li pa t gen jou, li pa t gen sezon, li pa t gen mwa. Se sa k fè, apot Pòl ale nan Galat 4, vèsè 10, apot Pòl di, mwen gen jou ki pi konsekan, gen sezon, gen mwa, gen ane. Li di, m pè pou moun sa yo anpil. Ta sanble nou fè m travay mal nan mitan nou. Sispann batay pou jou repo, men batay pou mèt repo a ki se Jezikri. Se li ki mèt repo a, paske direktè lalwa yo pa t konprann misyon Jezikri. Lè Jezikri ap mache fè mirak jou repo a, disip yo ap manje grenn ble pou yo avwa dlavri, yo te grangou. Nèg yo akize Jezikri, yo di Jezikri dezobeyi lalwa a. Jezikri di nèg yo, M se mèt lalwa a, nou pa ka di m dezobeyi lalwa a, m se mèt lalwa a. E Jezikri di nèg yo, lòm pa t fèt, ou konprann, pou saba, se saba ki te fèt pou lòm. Nan Jan 5 vèsè 17. Se pou nou gaye levanjil sa, se pou levanjil sa preche patou zayè. Levanjil, lè 12 apot, Jezikri te anvwaye 12 apot yo pou yo t ay bay mesaj sa patou lemond. Ebyen, levanjil la kounye a an gwo e detay, levanjil la se an lagras, lagras. Ou konprann, se lagras, se pa lalwa ankò, lalwa. Se gras ke Jezikri fè tout moun, se pa lalwa k ap sove moun, men se yon kesyon de gras. Se paske Abraram te gen konfyans nan Bondye, se paske Abraram te kwè nan Bondye ki fè Bondye te fè Abraram gras, men se pa paske Abraram t ap obsève lalwa, paske Adan pa t ap obsève lalwa, Abraram pa t ap obsève lalwa, men se paske Abraram te gen konfyans nan Bondye ki fè Bondye te fè Abraram gras. Se pou levanjil sa a sikile, se pou nou tande levanjil sa a, se pou nou pataje levanjil sa a, se pou nou konprann levanjil sa a, o non di san vèse de Jezi. Bòn nouvèl la. Al di yo, kokobe yo wè, avèg yo mache, moun yo t ap toupizi yo jwenn delivrans. Epi sa nèg yo mete Jezikri deyò nan tanp lan. Paske Jezikri di yo pwomès la akonpli. Ki pwomès? Jezikri te vin kase chenn esklavaj lalwa sa a. Ebyen nèg yo pa t konprann Jezi, yo fè konplo, ebyen moun ki t ap obsève lalwa yo, yo touye Jezikri. Ebyen veye nou tou pou yo pa touye nou, paske afè lalwa sa a se yon gwo koze.